Salitasyon espesyal pou chak grenn moun k ap swiv paj sa. Kote ke nou gen emisyon nou ki se Atis Ann Pale. Kote jodi a nou vini pou nou rankontre ansanm avèk yon atis ki make non l nan endistri mizik ayisyèn nan. Non l se Dutty. Fòk nou di w ke Atis Ann Pale li menm li an kolaborasyon avèk Flèch Film. Dutty, nou di w bonjou, men kòman may la ye la a menn pou antretyen an? Bonjou, nou bonjou, bonjou, nou la, nou byenveni. Atis Ann Pale nan kay la, Flèch Film, epi nou nan Tapajè Record, ap record mizik, but se yon plezi pou m resevwa n nan kay la maten an. Yeah man, se sa fè nou anpil plezi le fè ke ou ba nou opòtinite pou nou kapab rankontre avèk ou, pou nou kapab pale anpil bagay maten an. Sètadi may la nòmal la pou nou pale. Nòmal, nòmal. Yeah, respè. Dutty, anpil moun konnen Dutty a, yon atis ki make non l, ki make jenerasyon l. E di nou non, gen anpil moun ki konnen non atis la, men yo pa konnen non manman w te ba ou. Èske w kapab prezante avèk fanatik yo k ap gade la ki non Dutty genyen, paran l te ba li? Well, non pa m se David Darinis François epi m ne an 1977 nan Université d'État d'Haïti a Pòtoprens. M demere anpil ti tan m nan Leyogàn a paran m yo, apre sa m vin abite Pòtoprens. Retounen Pòtoprens epi m vin al, papa m vin pran m mennen m Jamaica, apre sa nou poze nou ap viv lavi nou, nou nan peyi nou. Yeah, n ap byen pase men ok. Nou konnen tou Dutty ou pase anpil tan Jamayik jan ke ou di nou. Kote ke ou aprann penti, ou aprann enfòmatik, kote ou aprann anpil lòt bagay ankò, èske ou kapab eksplike nou kòman eksperyans sa te ye nan Jamayik? Well, eksperyans sa li pa t twò mal non, ou konnen e lekòl m te vini aprè m graduate nan high school, so m te transfere tèt mwen. Depi anvan m graduate nan high school, m te gentan nan yon lekòl enfòmatik. Aprè sa, m vin gradye high school mwen, m vin al aprann ospitalite an touris. Ah ok. Wi, epi mwen menm penti an e de nati m konn fè penti, ou konprann mwen, kòm se atis ki ap travay devan m epi mwen menm m travay tou, epi m vin kreye pwòp stil ki pwòp a mwen menm. Epi lòt bagay yo mwen kreye yo kreyatif avèk de kote m travay tou, ou konprann mwen, ki ban m eksperyans yo tou. Ok, yeah. Men nan travay penti yo ou konn ap fè yo Dutty, èske ou kapab di nou lè w fè yo konbyen ou travay ou konn vann pa ane konsa? Well, m pa fè penti pou m vann an Ayiti menm, men lè m t ap viv Jamayik m te konn fè anpil penti pou m vann paske sa mwen m pa t bezwen al travay avèk okenn moun nan Jamayik, m te just gon bagay mwen menm ke m itilize pou ban m kòb paske peyi a se yon peyi touristik li ye. Enpi m te konn travay tou nan Touwise, kòmsi yon konpayi lè yo bezwen moun ki pou pale lòt lang, ou konprann mwen, yo pran m tou malgre fransè a pa t nòmal, bon, lespri a te pi jèn tou. Enpi m t ap, m te pran liv tou, m t ap tcheke liv alepòk, ou konprann mwen. Rezo pa t anlè konsa. So, parapò a liv yo, ou konprann mwen, enpi nou met, nou itilize bon sans nou. Enpi nou fè sa pou n fè yo. Sètadi ke anpil bagay ou reyalize, anpil bagay nan lavi w se Jamayik. Èske ou kapab eksplike nou kòman anfans lan te ye, kisa ki te plis make w nan Jamayik, de byen ou de mal? Well, sa k te plis make m nan Jamayik, lè m fèk rive Jamayik, m wè de seri de devlopman m wè Ayiti pa t janm te genyen, sa te etone m paske Jamayik pi piti pase nou, li pa gen endepandans pi lontan pase nou, avèk fonksyonman moun yo. Yo toujou kwè nasyonalis yo se Jamayiken, nou menm se sa nou manke lakay nou. Enpi de movèz, bon mwen menm ou konnen tout moun gen move pati a, nou pa ka pale de move yo, men nou toujou bezwen sa k bon pou reflekte imaj la. Men kisa ou wè, ki lòt bagay ou wè ki fè diferans ant yon Jamayiken epi yon Ayisyen? Lang, lang nan, langaj la, dyalèk la sèlman, apre sa e menm nwa a, menm meteyoloji nan tèt yo, menm ide yo. Ou konprann mwen? Nan mizik Dutty yo, nou kapab remake prezans dyalèk anglofòn nan ladan yo. Èske ou kapab eksplike nou poukisa yon tèl chwa? Well, chwa sa se yon bagay nan mizik, yon. M ka di w yon ide nan mizik ki bon lè w ka chante an 2 lang ou ka eseye fè moun tande w lòt moun tande w. Yeah, lòt nasyon. Lòt nasyon tande w, sa enpòtan anpil se sa k fè m toujou itilize kèk dyalèk anglofòn ladan yo, ou konprann mwen, epi pou m wè kote mizik la mennen mwen, paske m kwè nan mizik la. Yeah, m dakò. Men tou, kòm ou di ke ou itilize dyalèk anglofòn nan anpil nan mizik ou, men kisa ou konprann de DJ Tony Mix ki te di, apre mizik ou te fin fè avèk Fantom nan ki se Men bon an, kote li di Dutty ap itilize yon pakèt anglè ke moun pa menm konprann. Kisa w konprann de sa? Non, e pa anyen non. Ou konnen, yo gen dwa, moun nan gen dwa konprann li konn pale anglè, men li pa gen zòrèy pou l tande anglè. Ok. Konprann? Sètadi ke ou vle di, misye se manke li manke konprann. Manke tande. Ah ok, manke tande ki fè ke li fè deklarasyon sa. Non, e pa yon deklarasyon. Misye gen dwa t ap cheap, ou konprann mwen? Ah ok. Kòmsi l t ap trip avè w. Wi, but si l te fè yon ti pran san l pou l tande, l t ap tande m di, Them don't know how far we have been there, how long we been there, how hard we work for, how long we work for. Them are evil, them want we fail down, but Father God nah give them power, see we fail down, nah. Too much with them. Yeah, yeah, anpil moun gen ta pran plezi la, m konn sa, yeah. Dutty, nou konnen ke lè Barikad t ap fòme, nou kapab di Dutty se yon pyonye li menm ansanm avèk Papa Katafal. Èske ou kapab eksplike nou an kèlke mo kisa ki pèmèt ke Dutty pa yon manm nan Barikad? Well, m pa gen anyen nan gran mo m ka di non. Gen dwa e chwa pa m, ou konprann mwen. Epi gen dwa e chwa pa yo tou, sa pa yon pwoblèm men. Men Dutty ap fè pa l la avè mizik pa l tou, ou konprann mwen. E nou chak aprann de lòt tou. Ok. Èske nou kapab di kolaborasyon sa se yon siksè pou Dutty, menm lè ke Dutty li menm li pa t patisipe nan Barikad kòm yon atis? Wi, wi, wi men, wi. Ok, sa vle di ke Barikad se yon fyète pou ou? Wi. Ok. An gwo, kisa rap kreyòl Mizik Bòd reprezante pou Jeneral Dutty? Rap kreyòl Mizik Bòd se yon platfòm mizik mete an plas pou n te pwodui de jèn atis, but ofiramezi ou konprann jèn yo travèse, but nou toujou travay avèk jèn atis, nou toujou travay avèk tout atis ki vle, epi òganizasyon an toujou la toujou. Men sa vle di ke pou moman la, jan rap kreyòl mizik bòd te konn ap pwodui atis yo, èske nou kapab. Non, ou p ap jwenn li menm jan ankò paske la gen anpil lòt aktivite pou n regle tou big man. Yeah, ok. Ok. Pale nou de tou de kolaborasyon ou menm ansanm avèk Cicie. Èske nou te renmen oubyen nou te jis ap kolabore mizik? Ok, ok. Sa vle di ke ou te pran Cicie pou te pwodui l? Wi, Rap Kreyòl Mizik Bòd. Ok. Pandan ke nou rive sou Cicie a, nou konnen mizik ou te fè ansanm avèk li a, se Lavi Pòtoprens. Mizik sa kote ou te fè videyo a, nou kapab di gon pati nan videyo sa ki fèt Ozetazini. Èske ou kapab pale nou kòman. Non, non, Lavi Pòtoprens, nou pa t fè Lavi Pòtoprens Ozetazini. Non, oh, non, vini, vini jwenn mwen. Oh, vini, vini jwenn mwen. Vini jwenn mwen. Kote ke ou te fè mizik sa, ou te pran yon pati ladann Ozetazini. Èske ou kapab eksplike nou kòman eksperyans sa te ye, puiske l pa t sou sòl ou, epi nou konnen ke ou te rankontre ansanm avèk yon chinwa lè w t ap fè videyo a. Pale nou de eksperyans sa. Wè, eksperyans la te ok man, paske e te de twa jèn ayisyen ki te nan yon lekòl videyografi, so yo te ba yo fè yon devwa, yo te tou itilize mwen menm atis pou yo fè videyo sa. Nou pa t menm deplase al twò lwen. Ok. Nou fè videyo a nan anviwònman an, epi gen youn nan jèn yo ki t ap travay nan yon Pizza Hut. Epi chinwa a wè m, chinwa a di, oh misye gen yon ekip bagay nan kou l men misye, sa l ye? Epi nèg la di yon atis, epi chinwa a di, oh nou pral fè videyo, enben men machin mwen al fè videyo. Nou pa t menm atann e sa te fè n plezi paske nou wè te gen yon lòt nasyon ki te itilize pasyon, ki te rekonèt ke m se yon atis, m pral fè videyo san m pa t menm mande l epi li te ofri nou machin li san n pa t menm depanse kòb la, sa te bon. Ok, èske tankou sa yo ki nan kou la, èske ou kapab eksplike moun yo kisa sa yo reprezante pou Dutty? Sa yo fyète m paske sa yo e ikann mwen yo reprezante Dutty, depi ou wè Dutty avèk sa yo dedouble. Ah sa vle di level la monte nèt. Yeah. Mizik Ayiti ante a. Nan tèks la nou remake w ap montre yon seri reyalite k ap travèse anndan peyi a. Daprè ou menm, kisa ki pwovoke tout bagay sa yo? Epi fè yon ti eksplike nou pawòl sa kote ou di anwo pa desann, anba pa monte. Wè n ap kòmanse pa pawòl la, èske ou wè anwo desann anba monte? Ou wè tout bagay kanpe friz la. Lè fini sa k fè n fè mizik sa e de jan peyi a ye a, ou konprann mwen, jan bagay yo ap fonksyone a, n ap viv li. Si n ap viv li nou pa ka pè pale l, si n pa pale l n ap rete enpi n ap mouri anba l konsa. Sètadi ke se de jan peyi a li menm l ap fonksyone a ki pèmèt ke Dutty vini. Enspirasyon sa vini pou mizik sa sòti. Ok. Tou nou konnen n ap eseye gade kèk mizik ke Dutty sòti, nou sot eseye gade mizik Ayiti Ante a, e kounye a nou pral gade, èske se dènye mizik Dutty? Mizik vakans lan, m panse se dènye mizik Dutty sòti ke. Non, m gen avan dènye mizik la ki se Èske w fyè? Wè, Èske w fyè, ok. Mizik vakans lan, nou kapab di, nou wè ke w fè videyo a, videyo a gen yon pakèt bèl imaj, yon pakèt bèl medam, yon pakèt bèl flannè. E mizik sa se yon mizik ki gen anpil vibe ladann, kote nou kapab di se yon mizik ki pap janm pase de mòd. Sa k fè ke nou di mizik sa li menm li pap janm pase de mòd, se ke mizik sa li menm li fèt pou yon tan byen detèmine. Paske se pou vakans. Chak moman vakans lan rive, ebyen mizik sa li menm l ap toujou kapab woule tout kote nan tout klèb pou anpil moun ap vibe sou mizik sa. E menm jan nou ta kapab pran egzanp sou mizik nwèl, kounye a nou kapab di nan moman an la, mizik nwèl la li menm li vrèman ap woule tout kote paske se nan peryòd la nou ye. Ebyen se menm jan nou di ke mizik Dutty a li menm li kapab woule nenpòt lè nan moman vakans lan. E pale nou kòman ide mizik sa te vini tou. A e chill n ap chill nan studio a epi nou vin a vibe mizik la nou lage. Tout nèg nèt te la. Yeah, ou mete vwa, sètadi ke mizik sa se yon mizik ki fèt san ekri. San ekri. Yo, san ekri mizik sa fèt. Wi. Yo, vibe la vrèman. Fresh Film te la, mande l pou wè. Yo, mizik sa vrèman, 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 vrèman rèd. Nou panse ke se yon mizik ke chak ane, anpil moun ap kapab toujou woule l nan moman vakans yo. Vakans. E nou konnen ke ou se gran frè Fantom. Kòman ou wè Fantom kòm atis rap? Èske ou kapab di nou kisa ou wè ke moun yo inyore de Fantom antanke atis? Well, Fantom e papa rap la. Pa inyore yo inyore non, ou konnen yo pa vle bay laverite a bon e papa rap la. Mwen menm se grandfather rap la. Yes, gran papa. Yeah. Dutty, èske ou pa gen yon mesaj ou vle voye pou tout fanatik ou yo e pou fanatik Atis Ann Pale? Wè pou fanatik Atis Ann Pale, al swiv chanèl la, abòne avè yo, Fresh Film tou. Enpi one love, enpi jèn yo travay, panse pozitif, ret lekòl, enjoy time. Enpi respekte. Ebyen Dutty nap diw mèsi paske ou te ba nou yon ti tan nan tan ou kote ke nou echanje, nou pale anpil bagay, fòk nou diw se pap yon dènye fwa, m ret kwè sa. Fèt fèt. Yeah, respè. Bless. Fresh Film Production, mèsi paske ou te la ansanm avèk nou. Mèsi.